Paraison monte la a, tout Viv Ansanm, tout gwo chèf gang ki te kache, yon seri de nèg ke w pa t janm konn wè, nèg yo vin tèlman wè yo sou pouvwa yo alèz, epi tout yo parèt vizaj yo klè, wè, sètadi yo pa kache ankò. Paske nèg yo vle montre ke yo sou pouvwa yo, yo alèz, pa gen pwoblèm ditou. W ap wè Krisla t se yon nèg ki malen. Enben, Krisla, kounye a misye wete kagoul. Kempès, ki se yon nèg ki malen, ke moun pa t janm konn wè, enben, kounye a Kempès pa anba kagoul ankò. Sa vle di yon bagay ke li klè, jodi an, enben, zafè gang nan, lapolis, Paraison montre ke li menm ak Viv Ansanm, y ap viv ansanm. Y ap viv ansanm. Se yon konsta, se yon reyalite, pa gen anyen ke n ka fè, pa gen anyen n ka di odela de sa, men se yon verite. E si m ap bay manti, ke Paraison demanti m, sa di prouve le contraire. Sèl fason pou l demanti m, se prouve le contraire. Ok? Sèl fason pou Paraison demanti m ke l pa nan Viv Ansanm, se prouve m le contraire. Kenskòf ka rezoud fasil. Paraison pa vle rezoud li. Bien sûr, se pa Paraison sèlman, men avèk KPT a. Men youn nan bagay ke Paraison dwe konprann, si misye vin la, li pran pòz ke l te gen solisyon an,